Hello guys, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Jess ki tounen back avèk yon nouvèl videyo kote jodi a nou vin debat yon sijè, nou vin pale ansanm sou relasyon, nou kontinye deba nou yo sou relasyon amourez antre fi e gason. Antre nenpòt moun, il sifi ke, paske nou menm nou pa gen pwoblèm chwa seksyèl moun, il sifi ke moun ou chwazi pou fè vi w la, depi sa se lanmou nou aksepte avè w, paske tout sa ou wè k ap bon pou ou, ou oblije fè l depi li p ap nwi lòt moun, ok. Mwen tounen, m salye tout moun anvan m lage yon videyo ki toujou like yo, ki toujou ede nou pataje yo, ki renmen nou yo, ki toujou di nou sa nan kòmantè. Ou menm ki poko fè pati de fanmi Jessica, n ap tann ou pou vin fè pati de fanmi an. E n ap di w mèsi anpil dèske kon nou lage videyo yo, ou gentan like yo, ou j'aime yo, paske nou gen 5000 moun ki toujou, nou gen moun k ap li videyo yo, ki toujou renmen videyo yo. E ou menm ki abòne avèk chanèl la tou, n ap di w mèsi, mèsi. Jodi a mwen vin pale de yon bagay ki ap fè aktyalite anpil. Medam, videyo sa, mwen vin pale ansanm avèk mesye yo plis. N ap pale ansanm avèk gason yo plis nan videyo sa. Videyo sa mwen fè l, se pou ou menm ki gason, pou pran konsyans. Pou pran konsyans. Paske yon fi, kèlkeswa kote l rete, li mèt te rete nan geto, li se milyonè, kenenpòt jan l ye, li gen yon bagay nan kè l. Imajine w lè w kwaze avèk yon fi, ou kwaze ansanm avèk yon fi, epi ou fè fi sa konnen ke ou renmen l. Dèfwa fi a fè tout sa ki posib pou l di w non, li pa aksepte, li pa aksepte pou nou ansanm, men ou konvenk li. Jan moun yo toujou di l, ou ba l Jezi san konfese. Ou fè l konnen sou latè li se pli bèl moun ki egziste pou ou, li nan sans ou, li nan sesi, li nan sela. Kòmsi ou fè tèt moun sa a pati, li vin renmen w. Malgre nan kòmansman li t ap pouse w, l ap di w non, l ap di w non, men ou menm ou eseye konvenk li. Ou fè l pataje lanmou ou genyen nan kè w pou li a. Se sa w fè l konnen. Dèfwa, oubyen anpil fwa, amou sa yo se pa verite, se petèt yon bagay ou wè lakay moun nan, ou anvi eksplwate. Se yon bagay ou wè lakay moun nan, ou anvi eksplwate, petèt ou pa menm gen santiman pou moun nan. E lè sa tou, si ou te kite moun sa al rankontre ansanm avèk moun pa l la, al jwenn moun pa l la, jodi a dlo ki nan zye l la, soufrans l ap pran petèt pa t ap janm rive la. Li pa t ap genyen l nan kè l. Lè sa w vin fè moun sa rayi w, paske nan kòmansman li te di w non, li di w non, men ou pèsiste, ou pèsiste pou w fè l konnen ke se verite, ou renmen l, ou sesi, ou sela, epi poutan tout renmen w ap di w renmen l nan se sou manti w ye, se sou blòf ou ye. Mesye, m swete ke, e pa sèl mesye non, dèfwa gen fi tou, dèfwa gen fi ki konn fè l, petèt yo pa renmen nèg la, yo gon bagay y ap eksplwate lakay nèg la, yo gon bagay y ap eksplwate lakay nèg la, yo bay nèg la Jezi san konfese, yo fè nèg la wè ke nèg la se pi bo gason ki egziste pou yo, nèg la sesi, nèg la sela, epi poutan, anba anba, yo gen moun pa yo a, y ap di konsa, m ap tann tèl bagay rive, m ap tann tèl bagay rive, lè bagay sa rive, mwen menm m ap tou al jwenn nèg m genyen an. E lè sa, medam, pran konsyans, pran konsyans, m swete nou pran anpil konsyans, paske soufrans pa dous. Se menm jan tou piman pa dous nan zye w, ni l pa ka dous nan zye lòt la. Lè w chita w ap eksplwate moun nan, w ap eksplwate sa l genyen, w ap manje sa l genyen. Petèt li ka ba w yon bèl machin, li ka mete w rete nan yon bèl kay. Tout rèv ou genyen se li menm ki ka reyalize rèv yo. Kounye a ou aksepte pou ansanm avèk moun sa pou enterè. Ou aksepte eksplwate yon bagay petèt ou wè lakay li ou te bezwen. E moun sa pa inosans li ba w amou l, li ba w kè l, li nan ou menm li retwouve l, ou se jwa l, ou se tristès, ou se bonè moun sa. Imajine w jou li ta vin aprann konnen fo lanmou sa w ap ba li a, fo afeksyon sa w ap ba li a se pa t verite, se sou mansonj ou te ye. Tout sa w te konn ofri l, fason w te konn ap montre l w ap viv ansanm avèk li, epi moun sa ou kite yon sikatris nan kè l. Ou fè l vin rayi tout lòt gason ki ta genyen pou apwoche l. Ou fè l vin rayi tout lòt fi ki ta genyen pou l apwoche l. Ou menm ki nan yon sitiyasyon konsa medam, ou menm ki nan yon sitiyasyon konsa mesye, jodi a, mwen swete Bondye ouvri zye w pou w wè èske moun sa a se renmen l, èske w wè moun sa a se renmen l te renmen w tout bon. Swiv, èske moun sa a li gen yon santiman pou ou tout bon? Ok, se pou sa m ap mande ou menm ki ap fè sa, se pa te mèt se pa konnya pou Bondye fè ou jwenn, ou jwenn sa w ap chèche a. Ou menm tou yon fi, gason ap fè w pase mizè, ap fè w kriye toutan avèk yon dlo nan zye w, m swete Bondye mete moun pa w la sou wout ou. M swete Bondye fè w rankontre avèk nèg k ap fè w santi ke lanmou egziste nan lavi w. Mwen swete ke tout bagay chanje pou nou. Mesye, medam, si nou pa renmen yon moun, pa di l ke nou renmen l. Si nou pa renmen yon gason pa kanpe dèyèl pou nou fèl soufri ok ou menm tou si w pa renmen yon fi pa kanpe pou fè fi a soufri paske pito w soufri nan tout bagay ou pa soufri nan lanmou paske se pi gwo soufrans ki te ka genyen si yon moun Bondye fè ou poko soufri nan lanmou Di Bondye mèsi pa kite sa rive w. Imajine w konn ap renmen yon moun nan rèv ou se moun sa, tout demen w se moun sa epi nan moun sa li pa anvi rive la avè w. Ou menm w ap w ap fè pwovizyon pou a moun sa pou dizan, pou ventan, pou kalkile ou menm men ki kote w vle rive ansanm avèk moun sa, epi nan moun sa li pa menm wè l ka wè w jouska nou nan dimanch, li pa menm ka rive santi l ka rive mèkredi avè w. Epi ou menm wap kontwole pou 20 tan, men kijan nou pral viv, nou anvi gen yon fwaye. Se poutèt sa map ba nou on konsèy medam. Mwen te dil deja e m toujou ap raple nou, swiv mesye medam nan relasyon nou yo. Swiv kijan moun nan ye, toujou pale l de avni, toujou dil kisa li pwojte avèw nan 10 an. Pou wè, si wè li nan grate tèt, li nan fè sesi sela li pa vle reponn ou cheri, a nap pale m fatige, kòmanse fèmen janm ou, kòmanse fèmen janm ou pou montre l ke ou menm tou ou ka viv san li. Pe enpòt ou gon lanmou pou li. Kòmanse pale avè l de avni, pale avè l de avni, fè l konnen kisa l vle avè w. Moun nan pa ka chita avè w, li la nan yon ti komisyon l ap manje l depi dezan li renmen avè w. Ou pa janm tande l pale avè w de fiyansaj, epi w la toujou. Moun nan avè w depi ennan, li la, li pa janm pale avè w de maryaj, li pa janm di w konsa l anvi vin kote paran w, se toujou an kachèt lè l bezwen w al nan otèl. Kote l bezwen w ale. Medam ouvri zye nou ouvri zye nou pou nou wè kijan sa ye ok moun nan paka chita la lap fè w soufri lap fè w soufri ou menm ou rete la wap di ou rete la tout moun alantou nèt wè ou te sipoze ale prefere w soufri pou kont ou ou soufri selibatè pou bliye amou sa ke w kite yon moun nan vi w ap kraze kè w toutan ap fè w sa w pa renmen ap di w bagay ou pa vle medam. Depi yon moun renmen w. Gen anpil fi k ap kouri dèyè gason ki gen lajan, e menm jan gen gason k ap kouri dèyè fi ki gen lajan, menm si yo konnen fi a gen madanm, mari, oubyen menm si nèg la gen madanm, yo aksepte ansanm avèk li pou enterè san ke yo pa konnen demen si Dye ve, yo menm tou, yo ka marye, yo ka soti lwen avèk nèg ou gen nan men w lan ki pa ka manyen w goud jodi a. Sèlman. Bat pou mennaj ou, pou mari ou sou travay. Menm jan lòt moun nan posede machin, li posede kèlke gwo kay, l ap gen milyon labank, ou menm ou te antre nan kòlèt ou, travay di, travay di soti anba, fè komès, moute, mal manje pou demen si Dye ve, pou ka soti avèk nèg pa w la pou moute wo ansanm avèk li. Fòk ou gade nan zye w malere w la renmen w ou renmen l nap fè yon vi demen. Men depi w wè nèg la se de kras li ye kote gen kras je l la kote lòt fanm nan gen mari l lap ba l pawòl pou fanm nan kite l pou l avè l se yon nèg ki renmen kras ou menm magre w wè nèg ou a renmen kras ou rete la ansanm avè l kon l jwenn yon fanm ki gen kòb lap kite w lap fè w kriye se map di nou sa medam tanpri tanpri. Lè nou voye zye nou, nou gade nou wè se yon nèg ki renmen kras, li avè nou se paske paran nou gen kòb, li avè nou se paske li wè petèt ou gen yon bon travay nan men w, ou gen yon bon djòb nan men w, vòltije moun sa a jete, li pa nèg pa w la, se pa pa w la sa. Premye sa pou moun nan wè nan ou anvan, se pou l renmen w, aksepte w jan w ye avèk tout defo w. M pa di lè yo pou aksepte w a tout defo w, jan yo di la, paske gen yon chante ki di aksepte moun nan avèk tout defo l, tout kalite l. M pap konnen si m gason m renmen yon fanm, epi fanm nan ap mache kouche tribò e pa bò avèk tout nèg, mwen pou m oblije aksepte l avèk defo l. Non, l ap rete avèk defo l la. Ok, oubyen si nèg la son kiyè fè, ou oblije aksepte l a tout kiyè fè l la. Ou menm w ap soufri pou li. Pa gen anyen ki di w sa. Ou menm tou, gason ki vo je w, ou wè ou gen mennaj ou, se de lajan, anvan yon nèg gen lajan, li prèske bliye w. Depi yon moun gen kòb ap koze avè l, li kòmanse imilye w nan kay la, li kòmanse sesi, vòltije moun sa a jete. Jete li, se pa moun pa w la, grenn moun pa w la Bondye ap mete pou ou a, li la l ap tann ou. Li la l ap tann ou. Mwen menm gen yon bagay tou, jodi a videyo sa m fè l pou m pale avèk mesye ki konsa yo. Konsa tou m konnen gen gason ki bon gason, yo renmen madanm yo, yo renmen viv ansanm avèk madanm yo pou yo soti. Si pa t gen yon moun deyò depi nan kòmansman lè bagay la pa t bon an, lè l vin bon, yo vin ka gen machin, li ka vin ofri madanm ni nenpòt bagay, se ti madanm sa k ap toujou rete bò kote l paske sa avèk li, li te grandi. Mwen m ap pale avè w espesyalman ou menm k ap gade videyo m sa, k ap tande m, si w renmen kras, Lè Bondye t ap kreye latè, lè Bondye t ap kreye lòm an jeneral, Bondye pa t di pou yon gason chita pou fi ba l bwè, pou fi ba l manje. Bondye pa t janm di sa. Bondye te di konsa, li kreye relasyon maryaj Èv ansanm avèk Adan. Li te mande Adan pou al travay, pou l pote manje nan kay la. E l te di Èv, lè w ap fè pitit, Li te di Èv, lè w ap fè pitit, w ap soufri. Ki vle di nan tan lontan, Bondye te mete fi pou l fè pitit, gason pou travay. Kounye a, medam yo avèk bagay feminis, yo di w on fi ka viv pou kont li, li pa bezwen oken èd gason pou l viv paske li ka, on fi ka travay. Si yon gason fè yon travay, fi a ka travay tou pou l pote manje nan kay la. Ok, nou toulede n ap travay, men se pa paske w fin eksplwate fi a, ou pran yon bagay nan men l, Ou vini, ou vin chita la kòmsi rien n'était, ou fè yo malgre sa yo ba w lave kilòt, yo ba w lave slip, yo ba w fè tout bagay, ou la, ou sanble yon gwo panten, ou sanble yon gwo egare, yo pran w. Pas tout sa se paske w renmen kras, ou renmen kras fanm. Ou chita w ap mache, ou te ansanm avèk sa, ou fin pran sa w gen pou pran nan men nan, ou fè, ou vire do w ale. Ou tounen wal jwenn yon lòt pou ka jwenn yon lòt bagay, men o non de Jezi jan nèg la di a Jezi Kris ap fwape ou. Map di sa wi Jezi Kris fwape yo. Depi se sa wap mache fè. Depi se sa wap mache fè, kraze kè moun, fè pitit avèk fi a, kite l, al jwenn yon lòt fi, petèt ou di l pi bèl, li pi jèn pase l, paske ou menm ou bote l genyen an, ou fin kraze bote a. Bote l genyen an ou fin kraze bote a. Se konya la ou vire do ou ale, epi ou panse konsa, lanati ap kont ou. Si se sa wap mache fè, lanati ap kont ou. Se pou sa mwen di nou mèsi dèske nou te chita avèm, nou vin fè ti koze sa. Konya la, map di w mèsi dèske ou tap gade m. On lòt fwa, nap retwouve nan yon nouvèl videyo. E map tann kòmantè ou, map tann pous ou. Epi ede nou pataje tou pou kominote a ka grandi. Pataje videyo nou yo sou Facebook. Epi map tann ou, ou menm tou pa annik gade videyo a senpleman epi son si w jwenn yon bagay wap kòmante. tou, w ap ba nou like la, w ap ba nou pous la, e mèsi, à la prochaine. Bisous.